antre nèg yo kay Jovenel, a minui 29 nèg yo antre, se 2 nèg ki antre kay Jovenel. Jovenel rale telefòn li, yo entèsepte, Jovenel di wi kite nèg yo antre. Ok brother. Ou wè nèg yo chen yo tounen. Sa e mèt kay ki nan kay. Ok zanmi m. Nèg yo rive, nèg yo chita a Jovenel. E m di sa, m ap di sa klè la, pa vre? Apre 7 è di swa, demen si Dye ve, si Kolonbyen yo kite peyi a, mwen m ap poste tout videyo. Ok? M ap poste videyo kote Jovenel, dlo ap sot nan je m, m ap poste videyo kote Jovenel ap site non nèg ki nan telefòn nan avè l la. Jovenel nan telefòn, misye ap bay Jovenel kou nan kamera. M ap lage tout demen si Dye ve. Manman prezidan mouri tòtire. Tòtire. Yo ba l yon kout manchèt nan pye, pye goch li. Ok. Anvan Jovenel mouri, misye bat Jovenel pandan Jovenel nan telefòn a bòs k ap fòse Jovenel pale. Ok brother. Donk, men sa Ayisyen bliye, pa vre? Nou entelijan ke sa moun di nou ye. Pa gen moun k ap leve al tiye yon prezidan lakay li san ke pa gon sekirite k pran kou. Sekirite yo k pa pran kou a, nèg yo pa antò. Ok? Misye vini, Jovenel otorize pou nèg yo leve ti gate la bay misye pase. Jovenel pa konnen misye ap vin tirel. Misye pa vini pou l vin tiye Jovenel. Misye vini pou l bay Jovenel presyon. Ok, e sa k ap tande yo la, pa vre? Lè misye antre anndan, misye chita prezidan, tout bagay. Nèg yo rive kay Jovenel minui 29, Etazini genyen l a minui 29 egzakteman, li distribye ke moun antre kay Jovenel vin nan yon konvèsasyon. Etazini pwal rele USGPN, ok, a minui 42, se lè sa misye fout Jovenel premye kout pwen an nan figi. Jovenel tonbe nan chèz la Jovenel te chita. Misye fout Jovenel yon kout pwen a tout telefòn nan. Baw! Ok kouzen, tout sou videyo. M ap lage yo demen si Dye ve apre 7 è di swa. Ok. Moun gen grenn nan mouda m nan. M ap viv nan 27 kay. Vin chache m. Ok brother. Donk, li lè li tan men, pou nou chache kanpe pou nou goumen pou peyi nou men. Paske sa k ap fèt la, se pa li, nou pa t vote pou li. Se pa sa n te vle. Misye nan yon pakou la, li pou kont li. Ok. Nou p ap chache Jovenel ankò, nou gentan pèdi Jovenel. Ann al dèyè jwenn peyi nou bak. Ann al wè kisa yo pral di nou lè nèg yo fin ale apre 7 è di swa demen. Ok. Yo poko vle kite l sikile nan zòrèy Ayisyen Ayiti. M pa konnen, èske sa ap deranje ke ou off comment yo, off comment yo pou ki, paske comment yo vin fè moun fokis sou sa k ap di an ke yo, sa k ap ekri anba ke tande pito. Ayisyen gon ti pwoblèm tande. Bon. Ok. M pa kwè m gentan. Pandan l ap pale a, off comment yo. How can I do that? Please. M pa tout fò sa. W ap just klike kote w wè ke w ka ekri an, epi l ap ba w 3 ti pwen, epi w ap wè ke ou ka off comment la. Alright, ok. Done. Kevin, se frè mwen, pitit gason mwen, pa vre? Nan konbyen tan anvan yon aksyon fèt, nan anvan w vin konnen l ke m gentan di w li? 3 jou avan. Depi 3 jou avan, m toujou di w men sa k pral rive. Prepare w, si w ka dokimante l, dokimante l, pa antre ladan l twò fon. Pa vre? Paske m chwazi fè l kòm Ayisyen. Ok, brother m. E Ayisyen, men sa pou nou goumen ankò, mesye. Lè Ayiti pral jwenn libète l, li lè pou nou fè Ayiti konnen ke dyaspora enpòtan Ayiti. Gon pasaj maksimòm nou bezwen pou nou fè tande nou, fòk nou genyen l. Ok, brother m. Brother, m al nan yon kongregasyon. Frè m, eskize m wi, ou fè m frèt la. Ann ale. Frè m, eskize m, ou fè m frèt. E pa fòt mwen, cheri. Non, m frèt wi. M pa, bon, Non, se pa fòt mwen. E menm gon dènye enfòmasyon pou m di nou tou. Yes. Doktè Emmanuel Sanon sa. Il n'a rien à voir avec cette histoire. Misye rankontre avèk Jovenel an me 2019 ou 2020. Nan reyinyon sa, te gen 3 moun nan reyinyon sa. Misye, prezidan Jovenel avèk yon twazyèm moun. Martine Moïse te la, twazyèm moun nan fè Martine soti nan reyinyon an. Fè Martine deplase. Men kesyon ki pi senp la, pa vre? Misye se yon doktè, se vre. Nèg yo gen 15 milyon dola nan men yo, 600 mil dola pou chak sòlda. Èske w panse doktè sa gen 15 milyon dola pou l peye nèg al fè aksyon? Bon, pa konn. Hein? Ou pa konnen. Pa fè sa, cheri. Pa fè sa. Ok? Tout sa, tout sa k done, ou mèt kwè m m ap di menm. M ka di w ki dènye fwa w te kaka lakay ou a. Ok? Ou mèt kwè fò, cheri. Pa di sezi. Ou tande mòdòm. Sonya ki fè 21 an nan Law Enforcement Service in general. An tou nan sistèm ameriken e federal. Ni nan lame, ni nan DEA. An tou, 21 an. M ap di, m ka di w nan mwen de 5 segond kisa w ap panse la ki pwojè w anvan w al nan chanm ou. Ok brother. E m ka di w tou ki dènye phone call ou te fè tout fwa ke w vin on high alert. You have to be on alert. Si w pa on alert, ou pa enpòtan. Ok. Menm jan m rale Kevin sou kote, m di Kevin, men yon lis m gen pou ou, men sa k vin devan m, ke yo, m di Kevin, men yon lis m gen devan m, men sa m gen pou ou, ke ou sou sipèvizyon. M pa rele w m di w sa Kevin. Alèz. But m pa pale sa sou live paske m pa di moun yo sa, m pa pè mwen menm. M pa gen dosye. Non, non, non. Tande, nou ka pale de tou la, pa gen moun konn ka yo. Men m di w, men ki kay nèg yo gen kontwòl, y ap veye w plis ladan l, men sa pou fè. Exactement. Nou ka pale la. Brother, se dwa m kòm Ayisyen m ka fè sa m ap fè a, pa vre? M al nan, jan m ap di w la, m al nan kongregasyon, yo envite 3000 moun, ke m te yonn ladan yo. Nan 3000 moun nan, nou gen 1300 Ayisyen, gwo chèf. Gwo vye chèf, m ap pale w moun ki responsab FBI, m ap pale w moun ki responsab sekirite rapwoche Biden, m ap pale w yon seri gwo chèf. Lè m pale a moun, ou konn sa nèg yo reponn? Nèg yo di m ki enterè yo, yo pral vèse enèji ak pòch yo nan yon peyi pandansetan ke yo limite, si yo ta di wi, yo vle ranfòse fòs lapolis Ayiti epi tout moun ap di yo non, ou te ameriken ou pap ka fè l. Poukisa, poukisa, poukisa sa nou pa konti, nou pa gentan wè l kòm yon chanjman? Evite menn, evite, I mean, eseye elimine sa nou te jije, sa nou te chwazi yo. An nou rekòmanse yon lòt konstitisyon. Konprann? Pa mete, pa mete dyaspora sèlman a letaj ke se nou bezwen sèlman nan men yo. Kite va, kite dyaspora antre nan peyi a tou. Brother, ou konn sa m vin, ou konn sa m vin remake man? M pap fè non non, ke m te pale a plizyè. Bay videyo sa a.